Production présente. M resi jwenn tan w jodi a, ki mirak? Bon, ou konnen cheri, n ap travay, n ap bouje. Defwa e pa mwen ki pa ta renmen ba w tan m. Se jan bagay la vin dewoule a. Ou konnen w se yon fanm ke m renmen anpil. Ou konnen w enpòtan pou mwen, fò w toujou bò kote m. M renmen w anpil. Defwa m pa la, m ap panse avè w, m kòm anvi fou. Lanmou sa depase m, fò m fè yo priye pou mwen. Se vre? Oh, tèt chaje. Men nou menm boutèy. Oh, la w ap pase m nan jwèt. Ay, nan jwèt w ap pase m. Ay, serye, oh, oh. Bon, m di w e pa vre. Si nou menm kote a nou si pou mwen. Ok. Ay, bon, pi wo pase m. Wi. Anfèt, m pa regrèt nou te marye pase se ke du love. Mwen menm tou, bebe, m pa. N ap byen pase la, cheri. Wi. Ou vin nan bra mare, ou vin nan bra mare. Defwa e pa fòt mwen. Ou konnen pa gen twòp tan. Fò nèg bouje, fò nèg travay. Defwa m pran lari a, m anvi kriye paske m sonje w, ou manke m. Ou manke m plis. Eh! Louki Doubi! Ti masa! Louki Doubi patnè pa m! Nèkraze m Louki Doubi, m tande yon tou mò ou pa mouri. Louki Doubi, arrange ta fire, ibila, fè chauffeur! Arrange ta fire, ipaka fincher! Sa w ap gade nan telefòn nan konsa? Non, se gade m t ap gade kilè l fè. Kilè l fè, ou pa ka ki ban mwen kilè l fè a tou fòk w ap gade l sou kote. Non cheri. Fò w ban mwen sa k nan telefòn nan, m pa ka konprann. Si gon bagay w ap kache nan telefòn nan, e pou w di m. Tande cheri, sa rele pòtab, se pa yon, se. Men cheri nou te marye, nou te fè yon sèl, pa gen yon rezon pou telefòn ou w ap kache m telefòn nan. Se pwoblèm sa fanm ayisyen genyen, ou konprann. Fanm ayisyèn toujou gon pwoblèm pou yo veye gason. Depi nan pye rive nan tèt. Poukisa? M pa veye w cheri, men si w ap gade telefòn ou sou kote m avè w, m ka gade l osi. Depi w gen dout nan relasyon w ap enpeche sa mache paske w ap panse dwòl. Se pa sa, pa gen anyen. Ou konnen m se nèg ki biznisman, ou konprann? Ou mèt kwè m pa nan anyen avèk telefòn mwen. Telefòn mwen, ou konprann, m se yon nèg ki koni. Ou pa janm nan anyen avè l, ou pa janm. Se pwoblèm sa m genyen. Ou lakay w ap bay pwoblèm. Ou nan lari w ap bay pwoblèm. Gade jodi a m konsa kon jou pou m soti. Gade sa w fè. Ou chwazi pran m abandone. Non cheri pa ale. Non m abandone. Non gate sanm. Ou gate sanm. Non ou pa bezwen fache pou sa cheri. Mwen m fache. Men fò w wè sa m di w la tou. Fanm ayisyèn se konsa yo ye. Pa kite jalou pou granmesi. Look at the beat, man. Rastafari, yo, yo, fire, man. Look at the beat. Hey, look at all that. Bonjour la, look at the beat. Bonjour, hey. Tèlman degoutan. Fò w konprann li. Fò w konprann li. Monchè, ann tounen men nou rezoud pwoblèm nan a yon moman done. Fò pa joure, monchè, fò pa joure. Dèfwa fò pa gade moun sou aparans. M pa sou. An verite m pa sou. M pa sou. I'm very Rastafari, man. Rastafari. M pa sou. Ann ale, ann ale, m pral. Fanm bay pwoblèm. Men fanm, li bon, li dous. Ann ale. Bon kote m pran la? Poukisa m t al marye a nèg sa? Jan m rayi nèg bèt sa yo e la m tonbe. Sa w pa renmen e li w toujou jwenn vre. Ann ale. Pa benyen kenbe m monchè, pa benyen kenbe m. E ou k sou, m pa sou, ni m pa sou Facebook. E, ann ale, ann ale. Medam yo bay pwoblèm wi. Antoulèka m wè pitit Bob Marley yo ap renye. Koute, ou wè la, m te fèk avèk Louki Doupi la. M santi sa. M t ap ray faster fè. Ah bon, bon, pitit la. Ah, sa se madanm ou? Oh, la madanm, ou pa bezwen pè ti cheri. You are a fighter, Rastafari. Tande, m jwenn avèk mari w la. E mwen k di w sa. Ou pa bezwen pè. Pa goumen. Nou pa dwe nan kont. Pitit mwen, m ap di w yon konsèy. Fanm, se bèt ki gen bouch, se pale yo ka pale. Ou pa bezwen enkyete w. M t ap louki doupi la talè a. An si granpapa m te di m, m se pitit mazouke, pitit grann viyèy, li di Labib di, pase pa madanm. Menm lè w wè madanm lan, kenbe, kenbe men nou pa jèn jan, ou mèt kòmanse di cheri fè kè w kontan, yo ap fengen. Fèk ou mèt kenbe l. Men dèfwa l nève m. Mezanmi se pa mwen k ta renmen nan pozisyon nou gen timoun n ap leve. Nou pa ka nan batay. E n se moun legliz, moun bann moun serye anlè yo ka bat men yo. Fò n fè diferans lan pou n pa menm jan avè m. Ti cheri ou se yon bèl timoun. Fò w konprann mari w tou pafwa gen lòt je k sou li. Men pou otan ou pa ka jete ou pa ka jete l pou sa. Èske si se ti kont lan gen avè w ou jete l? Ou ka pran youn. Men se li k vire kite m kanpe. M konprann. Ou ka pran lòt. Lòt la se nan mi wi li frape tèt ou. Antouka, pran madanm ou gason m anbrase. Nou mèt tande konsèy mwen wi. An verite, tonnè, tonnè kra. Li pa bezwen kraze w. Li pa bezwen kraze nou. Nou mèt rekonsilye. Paske labib di nou nou dwe ini nou. Fòk sosyete a wè nou yon lòt jan. Antouka pitit mwen nou mèt viv ak ti madanm ou tande frè. Men labib di fò w pa sou tou wi frè. Pa li di m pa wi. M gen pou m vin jwenn nou. Mesye jan nou rete la m pap vini non. M pap monte anwo a non. Nou tande sa m di nou. M kite louki toupi lòt bò a. Nou mèt ranje koze nou. Viv nan fwaye nou. M ap vini tande ti pitit mwen. Dakò ti ma fi. Dakò. Mesye oh ti bwa la, ti bwa la gon bèl ti fanm wi nan menl. Adye. Wi wi rastafari. Rastafari. Konnen nou menm lòm, dèfwa nou fè bagay nou pa ta sipoze fè, men se ou k nève m ki fè m fè sa. Men non, m pa ka ap pale avè w, nou nan yon lari ansanm, m ap pale avè w, kounya w vire kite m kanpe, e m kanpe la sou konsyans ou pou e yon moun sou ki vin fè w la moral, ki vin fè w pale avè m. Kòman w santi w? M santi, non, sa m fè a li pa bon se vre cheri, men fò m di w, lè w wè nou de ansanm, lè w wè nou konsa, nou vle pase yon moman, ann evite bagay kòmsi ki ka mete nou nan kont, ki ka mete nou dozado. Men non, e pa mwen, e pa mwen. Pou rezon de eskiz mwen. Franchman, konpòtman m te anvè w talè a, li pa t nòmal. Men m prezante w eskiz la, so, ann eseye wè kòman nou ka jere relasyon an pou pa gen jan de chikàn sa yo ladan l. Ou konnen m renmen w anpil. Yon frè gen ti gason an, li tounen yon mari ensanse. Li ensanse wi. Misye ensanse, li pa ka gen bèl fanm sa pou l ap maltrete l. Misye rele, misye se yon nèg ensanse. Fout lanmèd ensanse. Lanmèd.